Ok, Veronica. Bon, n ap retounen avèk Salvatore nan, bon, nou gen dwa di se yon dezyèm segman, men Salvatore kounye a nou gen, li gen 2 lòt etidyan ki akonpaye li, e nou gen avèk nou. Francky Célestin. Trè byen, trè byen. Lejèman pli fò. Sodouin Dormelus. Anfòm. Ok, n ap kite Salvatore just kontinye sou pwen ke l t ap fè a. Ou t ap pale de pwoblèm estriktirèl lan. Men, an menm tan tou, kesyon ki vin nan tèt mwen, Salvatore, se le fait est que pwoblèm ke w ap esplike an, èske nan chart, sa vle di, èske nan dosye lekòl la, sa yo ta rele bylaws, yo rele l Ozetazini, m pa konn kòman yo rele l isit, men sa ki fè chapant òganizasyonèl lan, èske sa w ap di an, kiyès ladan yo ki sa? Èske se jan ke yo fonksyone an oubyen jan ou menm ta, jan nou menm etidyan ta renmen wè l fonksyone? Anfèt, men ki pwoblèm ki poze. Se ke inivèsite a, li genyen yon kad règlemantè, ok, ke yo rele dispositif tranzitwa. Dispositif tranzitwa la, li pa yon dekrè lwa, li pa yon lwa, li pa yon, m pa konnen, li pa anyen. Se yon bout papye ke yo te ekri avèk Leta santral pou yo te kòmanse travay anndan inivèsite a. Ki lè sa te fèt? An 1997. 1997, ok. Yo rele l dispositif tranzitwa ki pa t dwe depase 3 oubyen 6 mwa ankò. Aktyèlman la, 3 mwa, aktyèlman la li gen 19 an. Tu t'imagines? Ok. So li pratikman kadik. Kadik. Ok, trè byen. E li pa menm ka pran an kont dinamik devolisyon e konkrè. Lekòl la. Inivèsite a. Se sa. Ok. Donk, byen si, li di konsa ke ou gen konsèy 33 a ki kwafe inivèsite a. Men paradoksalman, konsèy 33 a ki swadizan kwafe inivèsite a, men se rektè a ki nan konsèy egzekitif ki ta anba konsèy 33 a ki prezidan konsèy inivèsite a. Donk, ofinal, rektè a mèt e senyè inivèsite a. Konkrètman, li mèt e senyè inivèsite a. Anfèt, lekòl la rete a limaj de peyi a, sa vle di ke se kòmsi w ta di sosyete ekonomik feyodal la, li reprezantatif nan tout diferan enstitisyon yo. Se toujou yon gran seyè k ap deside pou anpil lòt moun. Vwala. Ok, trè byen. Men m ta renmen ke lòt mesye yo tou, lè yo santi ke yo pare pou yo entèvni, yo gen dwa senpleman kite n konnen, fè n siy, epi pou yo sipòte sa w ap di an, kontinye sa w ap di an, ajoute sou sa w ap di an. So, se tou. Ok, trè byen. Pli fò, e pale pi fò. Wi, jeneralman, m pa pale pi fò. Non, men fòk ou pale pi fò, paske ou konnen, pou moun yo ka byen tande w. Wi, sa k rive nan kesyon inivèsite a, si m ta di nan kesyon reglemantasyon. Pli fò, pli fò. Nan kesyon reglemantasyon anndan inivèsite a, m ta ka di, Konsèy 33 sa nou fèk sot ap pale de li an, ki li kwafe inivèsite a, ok, se yon konsèy ki gen reprezantan tout espas anndan inivèsite a. Sètadi tout, m ta ka di, tout fakilte. Men kounye a sa k rive se ke konsèy 33 li menm avèk konsèy egzekitif la, avèk rektora a, se de bagay m ta ka di ki yon kote, epi chak fakilte yon lòt kote. Sa k vin fè gen de moun, pa egzanp, y ap pale de espas fakilte yo, yo di se de kasik. Se de kasika ki gen yon kasik nan tèt yo, e kasik lan se dwayen an. Donk, se yon fason pou di ke espas fakilte yo, yo vin tankou de espas ki vreman endepandan pa rapò a de lòt espas fakilte a. Bon, ti wè sa m di la, sa di, si on bagay, ou gen dwa wè, anndan fakilte syanzimèn, pa egzanp, gon chat elektoral, nan fakilte de medsin, gon lòt chat elektoral. Chak gen fason pa yo, yo òganize. Nan fakilte, nan yon lòt fakilte, gen dwa wè gon dwayen ki òganize, ki eli nan lòt fakilte. Epi, pa egzanp, nan fakilte syanzimèn, gen yon konsèy ki. Donk, se yon fason pou m di ke anndan inivèsite a, kesyon jesyon inivèsite a, jesyon inivèsite a se yon bagay, jiska prezan ou ka mete gwo pwen, gwo pwen dentèwogasyon dèyè l pou di èske vreman gen yon jesyon pa rapò avèk kijan chak espas fakilte ye, e pa rapò avèk kijan n ta ka di espas fakilte yo ye, lè si n ap gade rektora li menm avèk tout konsèy 33 a. Menm si konsèy 33 a li fòme de moun ki soti nan chak espas fakilte, chak espas fakilte, men konsèy 33 avèk konsèy egzekitif lan e tout rektora a, se de espas ou ta ka di ki on kote, epi rès fakilte yo, yo menm yo lòt kote, vin fè anndan inivèsite a, se vreman, vreman, chak espas ap regle afè pa yo, epi gon rektora li menm tou ki rantre nan lojik regle afè pa l tou. Bon, ti wè sa m di w, se dayè paske rektora ap regle afè pa l ki fè jounen jodi a, ou rive nan yon kote, ou wè bagay la li rive nan yon nivo pwen n fè pa, si n ta ka di l konsa. Yon nivo pwen n fè pa, kote gen de moun ki di, non, nou gen yon inivèsite, inivèsite a, li gen yon rektora, rektora a li dwe kwafe tout tout espas yo. Nou di nou gen yon konsèy 33, konsèy 33 li ap pran desizyon pou espas tout inivèsite a. Donk oblije gen yon jwèt rantre nan lòt ki fèt, si n ta ka di l konsa, antre rektora a, konsèy 33 a, konsèy egzekitif la e rès inivèsite a. Pa ka gen yon rektora ki ap fè zafè pa l, epi ou genyen de fakilte ki ap fè zafè pa yo. Senp sou kesyon jere lajan pa egzanp. Kesyon jere lajan oubyen kesyon bidjè anndan inivèsite a. Ok, tèlman se de espas ki ap fè afè pa yo, chak, tankou rektora li menm, li gen yon bidjè ki ale trè wo, ou gen de espas fakilte ki gen de bidjè pa rapò a bidjè rektora ki trè piti, alòske se nan fakilte yo yo bay, gen kou k ap bay, gen espas pou etidyan swiv kou ki de bagay konsa. Donk, yo pa pran sa yo an kont, espas rektora ki pa bay kou, se de moun ki sèlman vini pou regle sèlman de kesyon administratif, pou regle, ta ka di pou ki ta kwafe inivèsite a, malgre wòl yo a oubyen patisyon pa yo a pa jwe l vreman, men sa pa anpeche pi fò kòb inivèsite a, li pase nan men yo, e se sa li menm ki fè, pa egzanp, jounen jodi a, poze pwoblèm inivèsite a, jan nou toujou di l, se poze pwoblèm repatisyon lajan anndan inivèsite a. Èske nou menm nou wè bidjè a jan ke alokasyon kòb yo fèt anndan inivèsite a? Wi. Wi, nou wè li. Nou wè yo. Pa egzanp, nan yon bidjè ki anviwon 2 milya de goud, rektora pou kont pa l kenbe 93 milyon. Ok? E ki pousantaj sa ye? Li anviwon 8 pousan. 8.8 pousan, prèske 9 pousan. Byen si, li vin konsa, poukisa? Se paske yo vin mete campus Limonad la, sa yo fè nan nò peyi a, ki li menm li gen yon bidjè de 250 milyon. Sa vle di avan bidjè 250 milyon sa a, rektora te dezyèm antite ki te gen plis lajan nan inivèsite a. E si byen pou wè, rektora se campus li rivalize li menm. Li rivalize campus, li rivalize bidjè campus. Ou gen e campus Damien, paske inivèsite a gen 2 campus sèlman. Damien epi kounye a Limonad. Limonad. Ok. Donk, vin fè ke ou gen campus Limonad la ki gen 250 milyon, ki gen la menm twò piti menm, lè w teni kont de yon campus nan tout yon depatman, li gen la menm twò piti menm, nou pa gen anyen kont sa. Avèk lè w pran campus Damien ki anviwon 94 milyon, ki gen la twò piti menm, paske se yon campus kanmenm, n ap pale, ki gen e tout antretyen campus lan, ki gen menm alokasyon fò ta bay etidyan. Men yon rektora, mezanmi, 93, men li vin jis apre campus Damien, 93, kisa l fè nan rektora pou l gen tout lajan sa nan men l? Ok? Donk, li pa menm yon. Èske nou gen sibdivizyon alokasyon kòb sa? Non, nou pa gen sibdivizyon an. Men kenpòt. Menm administrasyon rektora pa ye. Chak antite gen administrasyon l. Ok. Sa vle di ke rektora ta sipoze yon antite de kowòdinasyon. Men sa pou l fè tout lajan sa? Ok. Ou imajine w? Donk, lè w pran bidjè fakilte teknoloji nan dènye bidjè ki gen la, 2015, 2014, 2015 lan, avan dènye bidjè 2014, 2015, lè w pran bidjè teknoloji ou plis li pran bidjè IERA, ki se yon lòt antite, ou poko prèt pou rive nan bidjè rektora. Sa vle di ke bidjè teknoloji plis IERA poko, pa 93, li pa 80 milyon. Bidjè teknoloji plis IERA pa 80 milyon goud. Ok, nou Alò ke rektora gen 93 milyon pou kont pa l. Nou konprann, nou konprann. Donk, vwala. Ann nou wè si n avanse. Donk, kòmsi materyèlman, nou kapab konprann nan ki povrete, nan ki apovrisman e dirijan yo lage inivèsite a. Donk, gon kontradiksyon ant rektora ki rich kòm Crésus, ok, kòm Crésus, yo rich, epi ou genyen rès inivèsite a ki pòv, k ap apovri. Kou pa ka fèt apati de yon sèten lè paske ou pral nan fènwa. Alò ke rektora gen sistèm denèji l, kote yo pran kouran kap li travèse sou envètè, kap li gen yon gwo jeneratris, kap li ka pase, etsetera. Sa vle di ke ou gen kouran 24 sou 24, ou toujou gen dlo tout kote, alò ke la, ou pa menm ka benyen menm paske pa gen dlo. Twalèt pa ka flòch paske ou pa gen dlo. Alò ke rektora Kòman twalèt pa ka flòch, sa vle di? Paske Ou vle di m lè moun yo al nan watè sa yo fè? Sa vle di ke li ret konsa, twalèt la ret sal. Ou pa jwenn dlo pou fwoche. Ou pa jwenn dlo pou fwoche. Donk, menm pèsonèl de soutyen an, sa son veritab wont. Pèsonèl de soutyen an pa gen zouti pou travay, pou l netwaye twalèt yo. Li pa gen zouti. Alò ke pou yon rektora kenbe tout bidjè sa nan men l, 93 milyon goud. Ok? Men sa rive posib tou, tout sa n ap di a la posib, se pa pa mòd de gouvènans lan. Se 33 ti mafya, 33 ti patnè, 33 ti zanmi k ap vote nan inivèsite a. Men pa bliye, ou di gen 11 ladan yo gen etidyan. Wi, men etidyan li menm, yn fwa ke li rive nan konsèy inivèsite a, li pa reprezantan antite l la kot rektora a, men li tounen delege rektora a kot fakilte kote li a. Se sa, se sa rapò kliyantelis la pèmèt. Lè pa egzanp ou gen de. So li pa defann enterè etidyan yo ankò? Non, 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 ditou pa. Otomatikman ke li rive nan konsèy inivèsite a. Li fè pa de kò a. Jisteman, li vin fè pati de kò la. Kounye a, se delege rektora a li ye oprè de antite a. Laprèv an e byen grenn. Eleksyon pa enterese inivèsite a, poutan delege yo di w sa ke eleksyon tèt dwat. Sa kontribye nan plonje n nan kriz sa la. Ok, m ta renmen ke nou mennen, kiyès ankò, bay non w ankò, prenon? Sodwin Dormelus. Prenon, Sodwin. Sodwin. Sodwin, ok. E m gon kesyon ke m te mande Salvatore anvan nou te vini toutalè a. Mwen te mande l èske nou te gen yon papye ke nou ekri pou nou adrese demann nou e anfèt bay yon vi klè sou pwoblematik lan e an menm tan menm fè de pwopozisyon. Èske nou fè sa jiska prezan? Ben, pou n kòmanse menm avèk revandikasyon nou yo nan kriz la anndan inivèsite a, se youn nan eleman de baz nou te gen. Paske antre nan kesyon de poze revandikasyon, li wè dabò diskisyon ke nou dwe fè antre nou pou n dakò sou sa n gen kòm pwoblèm yo pou n pote, e jan ke kamarad yo sot ekspoze l la, sou kesyon de materyèl ki pa genyen nan espas yo pou fè pwòpte, sou kesyon de estaj etidyan pa genyen aprè l fin etidye, sou kesyon de aprè l fini avèk sik detid lan, byensi, li pa gen estaj ki pral pèmèt ke li gen yon sètèn de eksperyans ke li pral jwenn nan sa l. Wi, l ap soti nan teyori pou l gen plis aplikasyon pratik. Ebyen, lè w rive la, nou pral antre nou menm chita pou n elabore ansanm de revandikasyon sa yo, ki yo menm pral pran fòm sa w mande a, yon fòm maniskri, e ki pral bay yon dokiman ki se te pozisyon prensip ak etik, ke n sòti deja e ke nou t antre avè l nan kriz sa, nou menm etidyan kòm kategori aktè ki viktim de jan inivèsite ap jere, de jan inivèsite ap mennen nou, kote ke avèk de pwoblèm ki genyen sou kesyon materyèl, espas yo pou n fonksyone, kote etidyan pa gen tablo, pa gen tablo pou n swiv kou, pa gen lakrè pou n swiv kou. E epi tou pral jwenn kote etidyan nan de kondisyon ki konplètman inimen, yo swiv kou, kote ou pral jwenn de etidyan ki konn ap endispoze nan sal kou, de etidyan ki konn, ki de etidyan ap manje yon ti pen a manba ansanm pou yo swiv kou, ki vin rann ke etidyan se pa de moun ki nan de kondisyon vre pou yo aprann jan ke dirijan nan inivèsite an vle fè konnen ke lè w vin nan inivèsite a w aprann. Kòmsi inivèsite an vin yon espas ki sèlman wè yon pwofesè anndan yon sal e li pa bezwen konn okenn ki sikonstans ankò ki genyen pou etidyan swiv kou, pa bezwen konn bagay sa yo, se sèlman gen pwofesè, gen etidyan nan yon sal, epi daprè dirijan inivèsite an tout bagay ap fonksyone. Anfèt, se sa k pral mennen nou la. Tout sa yo se ansanm de pwoblèm ki konstitye nan tout sa k pral mennen inivèsite a nan sa l ye an, kote ke gen richès inivèsite an ki mal separe, ki chita kò l yon sèl kote, nan dan rektora a, e ki pa gen li menm yon ansanm de moun ki nesesite tout kòb ki gen anndan rektora a. Gen sèlman 3 rektè ke nou menm nou, yo di nou ki eli, paske nou pa janm, nou menm nou pa janm konnen kòman yo eli, nou pa janm konnen si gen deba k fèt, nou pa janm konnen, nou pa janm konn, yo pa janm konn afè nou. Se sèlman chak 4 an w tande yo di gon rektè nan tèt inivèsite a. Epi etidyan ki ba l lejitimite pou l fonksyone pa janm rive konn kòman, kote l pase. Se menm jan tou, dènyèman yo sot tante, inivèsite a ap tante di l fè eleksyon pandan pa gen klima pou sa, epi gen 23 zanmi ki swadizan di yo vote pou yon lòt zanmi yo, san okenn lejitimite ki ta dwe mete l nan tèt inivèsite a. Se tout sa yo ki fè pwoblèm anndan inivèsite a, e se la tou ki vin bay sa n wè jodi an la ki se kriz anndan inivèsite an e k ap mande tou pou vin chita diskite sa k pral kondwi avèk refòm anndan inivèsite an e k pral pèmèt tou n redefini sa k rele Inivèsite Leta Dayiti a. M ta renmen mande nou anvan ke nou voye l ba yon lòt moun, e konbyen ane ke nou menm nou genyen nan inivèsite a? Depi nou nan lekòl sa a? Anfèt, mwen menm pèsonèlman, mwen la depi an 2009, ok, men... 2009 pou? Wi, men sesyon ki te gen tranbleman de tè la te anile. Sesyon ki te gen tranbleman de tè la te anile. Avèk tou te gen yon pwoblèm ki te entèn a fakilte a, ki te fè ke nou pèdi yon lòt sesyon, sa fè 1 an. Epi mwen menm pèsonèlman tou, pa rapò a kondisyon ki pa bon, m te oblije al travay. Sa vle di ke m te pratikman pèdi 1 an ankò. Ok, non, sa vle di konbyen ane ke w gen efektivman nan lekòl? Mwen la depi an 2009. Non, non, men konbyen lekòl anfèt? Paske ou te gen 1 an ki disparèt. Konbyen ane ke w fè nan enstitisyon an deja? Skolarize? M gen 2 zan ki pratikman disparèt, donk anviwon 4 an. Oh, 3, 4 an, ok, trè byen. E ou menm? Alò, mwen, m la depi oktòb 2013, donk. Sa fè 3 zan. Sa fè 3 zan. M pral rantre. An oktòb la? An oktòb la, pral fè m katriyèm ane. Ke w ap derape. Ou te gen yon pwen ou ta pral fè? M t ap di yon bagay pa rapò avèk pozisyon prensip ak etik kamarad la te pale talè a. Pozisyon prensip ak etik la, jan zanmi an te di an, se yon dokiman ke nou te elabore sou diferan pwoblèm ki genyen anndan inivèsite a. E nou te fè yon avanse pa rapò a, anfen, maniskri an men. Paske nou te wè kijan n te ka, pa egzanp, rantre an yon estidyo e mete dokiman sa a sou fòma odyo. Se di, nou anrejistre l. Gen la odyovizyèl nan ka sa a. Non, anfèt, nou pa, bon, antouka, nou anrejistre, nou antre nan estidyo, nou anrejistre li, epi nou pase nan espas yo pou n ap sansibilize moun sou kesyon, sou pwoblèm sa a. Men dokiman sa a nou te elabore a, nou voye l bay moun yo anlè a, nan rektora. E se pa sèlman dokiman sa a, gen divès lèt ki ale, gen divès demann pou n chita, n diskite, gen tout bagay sa, paske kriz anndan inivèsite a, e yon bagay. Yo janm reponn nou? Non. Jamè? Non. Pa yon lèt? Sa k rive, sa moun sa yo fè yo menm. E sa a se pwoblèm gouvènans nou t ap pale talè a. Pwoblèm, sa moun sa yo fè anndan inivèsite a, se ke lè gen yon bagay ki serye, pou yo chita pou yo pale sou li, yo pa chita pale, yo pa chita diskite l. Yo pa chita diskite l, kisa yo fè? Se imedyatman bagay la kangrennen, epi kounye a yo pran pòz, yo kanpe an moun ki gen plis fòs ki genyen pou yo fè represyon. Pa egzanp, gen pwoblèm ki te poze, pa egzanp, nan INAGE, yo pa janm chita diskite pwoblèm nan. Pa egzanp, INAGE, yo t ap eseye poze pwoblèm ki gen nan konkou, pa egzanp. Nan konkou, INAGE, ou gen dwa vin nan konkou la, ou vin nan konkou, ou wè moun ki pase nan konkou a, se pa li ki rantre kòm nouvo etidyan, se de moun, de patikilye ki mete moun, epi ou menm si ou te pase nan konkou a, ou pa rantre kòm nouvo etidyan. Li ap poze pwoblèm sa, yo pa janm chita pou diskite l. Men kounye a, kou gen de zak ki poze ki di non, bagay sa pa ka fèt, yo cheri yo kanpe, yo di yo pral fè represyon. E pi fò pwoblèm, pou m pa di tout pwoblèm ki poze anndan inivèsite a, se konsa yo tante, yo dèyè rezoud yo. E sa k fè jounen jodi a, pa egzanp. Avèk fòs. Wi, se avèk fòs, voye CIMO vin bat etidyan, voye CIMO vin bay etidyan gaz. E sa, nou gen yon pil, yon panopli de zak moun sa yo poze ki pwouve sa m ap di a la. Ke swa an 2002, ke swa an 2009, e ke swa jounen jodi ankò, w ap wè, se de bagay ki, se de zak moun sa yo ap poze, se pa de zak, si n ta ka di, se pa de zak inivèsitè. Piske anndan espas inivèsitè a, nou dakò, fòk nou diskite, nou dakò de pwoblèm ki ap poze anndan inivèsite a, nou oblije chita pou nou diskite sou yo, pou nou wè kijan nou ka eseye oryante inivèsite a yon lòt jan. E moun sa yo, men malerezman, moun sa yo, e pa sa yo fè. Lè ou di moun, lè ou poze pwoblèm, pa egzanp, de bagay ki trivyal, w ap poze pwoblèm anga, pa egzanp. Bò isi a, bò isi a, anndan syans imèn, pa egzanp, gon sa ki rele HB10. Kòman l rele? HB10. HB10. HB10 sa, se tankou yon founèz ardant. Wè, gen ane pase. Sa vle di trè cho anndan. Ane pase, gen, se tèlman cho ke ane pase nan konkou ekòl nòmal, ekòl nòmal yo te itilize espas sa la. Gen yon ti pitit ki vin konpoze, li endispoze anndan sal la. Manke mouri. Tèlman anndan fè cho. Pwofesè, gen de pwofesè ki kouri pou sal sa sistematikman. Yo di yo menm se sal sa yo ba yo, yo p ap pran l. Gen de pwofesè yo menm ki, m ta ka di, ki nan yon lòt lojik, yo sot lakay yo a vantilatè yo. Ok? Men kounye a, sa tou, yon bagay pou n klè sou li, se ke anndan inivèsite a, gen de moun ki favorize, gen lòt ki yo maltrete. E sa n t ap di talè a, rektora a, yo gon jan, li gon jan l trete, espas fakilte yo gon lòt jan l trete. Ok? Pa egzanp, yon etidyan ki nan mastè anndan inivèsite a, gon jan yo trete l, yon etidyan ki nan lisans, gon jan yo trete l. Bizaman, se konsa bagay la ye. Pa egzanp, syans imèn, HB 10 sa mwen di w la, gon HB 11, apre HB 10 la, HB 11 la se yon sal mastè, e sal sa, yo plafonnen l, yo klimatize l. Se yon anga. Sal mastè vle di kisa? Moun ki gen. Sa vle di, moun ki apre yo fin fè lisans, yo vin la, vin fè yon etid avanse. So yo gen mas, yon degre, yon master degree. Wi, wi, yo vin fè master bò isi a, yo klimatize sal sa. So yo fòme yon klas. Wi, yo fè yon sal pou yo menm, yo rele sal sa, sal Mapode, HB 11, li klimatize, epi lè moun sa yo antre anndan, yo antre fèmen la, klimatizè yo rèd, epi. Men, kot, akote HB 11 lan, nan HB 11 lan nan mitan, gen HB 10, HB 12, se 2 sal, lè w antre anndan yo, depi l 10 è ou pa ka rete. Tèlman yo fè cho. Tèlman yo fè cho. Kounye a, lè w poze pwoblèm sa. 10 e 11 lan alò? Non, 10 e 12. Paske 11 lan li nan mitan. Se 3 sal. HB 10, HB 11, HB 12. 11 lan nan mitan, li klimatize. Sa se klas masters lan. Wi. HB 10 lan li pa klimatize, HB 12 lan pa klimatize. Anfèt, n ap gade yon faktè de klas anndan. Sa anndan inivèsite a, kiyès ki favorize, kiyès ki pa favorize. Sa a se nivo pi ba, m ta ka di, yon nivo ba la rive pi ba anndan inivèsite a. Menm jan pwofesè pa rapò a etidyan, oubyen de moun nan pèsonèl la, moun ki ap bale pa rapò a moun ki sou biwo, sa ou, ou m ta ka di rektè pa rapò avèk dwayen. Sa yo se de bagay ki ale sistematik, ki fèt sistematikman anndan inivèsite a. Si w ap eseye fè yon analiz sou kijan yo trete moun anndan inivèsite a, l ap vle, si w ap fè yon analiz, vreman yon analiz, w ap soti anpil bagay. W ap soti a anpil, anpil bagay, piske nan kesyon tretman moun anndan inivèsite a, yo pa trete moun yo menm jan. E kounye a, lè ou menm ou kòm etidyan, ou di, non, bagay la pa ka fèt konsa nan inivèsite a. Inivèsite a e pou nou tout li ye, fòk gen, fòk tout moun gen, fòk bagay la omwen li separe tout moun jwenn, si separe n ap separe tout moun jwenn menm bagay. Lè w poze pwoblèm sa, yo pa chita diskite avè w. Kounye a, lè w di, lè yo wè yo, de tout fason, lè w wè yo pa janm chita diskite avè w, w ap enève. W ap di, bon, kanmenm, ou pa ka fè m sa, mwen e moun m ye m ap pale avè w. Ou kounye a, lè w eseye poze de zak, kounye a yo, menm moun sa yo ki pa t dakò chita diskite avè w la, se yo menm kounye a ki pral kanpe an donè de leson pou yo di w men tèl zak ou poze la, yo twouve w ale twò lwen. Alòske yo pa t janm wè yo te ale twò lwen nan pa chita diskite avè w la, yo twouve w ale twò lwen, e kounye a yo la pou yo fè represyon, e sistematikman se sa moun sa yo fè. Sèl sa yo fè. E twò lwen yo tou nan pratik ke yo menm y ap mennen an. Yo pa janm wè kijan yo menm y ale twò lwen. Y ale twò lwen nan pran lajan inivèsite a. Y ale twò lwen nan tretman y ap bay moun nan inivèsite a. Ok? M ta ka di inivèsite a se yon bagay kote se de moun ki, m ta ka di pa egzanp, yo di Desalin se te papa yo sèlman, se Desalin te mouri pou yo sèlman, epi rès yo se de esklav, epi y ap trete yo kon esklav. Y ap trete yo an esklav, yo menm yo se de gwo aristokrat la, sa w tande a la, fòk sal kote yo chita klimatize, fòk yo gen machin yo ki klimatize, fòk yo gen sèvis tretè ki pote manje ba yo, fòk yo gen twalèt pou yo twalèt, fòk yo gen pou lè yo bezwen pipi fòk yo gen bagay. Se tankou moun sa yo, se sa yo di tèt yo. Alòske nou menm nou klè, nou di inivèsite a, lajan inivèsite a, kote lajan, kote inivèsite a jwenn lajan pou l fonksyone, se lajan tout ti malere a malerèz anndan peyi a. Se tout moun anndan peyi a ki achte menm yon grenn magi yo pran lajan taks sou li. E lajan taks sa se li, se li menm inivèsite a jwenn pou l sèvi. Se tout moun anndan peyi a ki achte yon dola epis. Ok? Se sou lajan dola epis sa yo jwenn lajan taks pou yo bay inivèsite a. Donk yon seri de nèg pa ka kanpe la pou yo konprann inivèsite a e pa yo chè mèt chè mètrès epi yo konprann y ap fè sa yo vle anndan inivèsite a. Nou menm nou klè, nou di, nou di l fòk gen de chita, gen yon chita pale ki fèt anndan inivèsite a pou n repanse direksyon n ap bay inivèsite a, pou n repanse kisa n ap fè ak inivèsite a, paske an reyalite, inivèsite a, de bagay ki te konn ap fèt sou tan lesklavaj, inivèsite a ap yon ti jan makiye l pou l bay, pou l mete l nan figi moun la. De pratik ki te konn genyen sou rejim Divalye a, se li menm y ap bay la sistematikman, paske gen de, gen pa egzanp, gen de desizyon yo pran, se vreman de desizyon makout. Paske gen yon lojik ki di, nou menm nou gen yon lojik ki di, si w ap pran yon desizyon, si w ap pran yon bagay pou mwen, ou fè l san mwen, ou fè l kont mwen. Ok? Ou pa ka di, pa egzanp, w ap panse inivèsite pou mwen, alòske mwen menm la m gen nanm, n ap chita ansanm nou diskite inivèsite. N ap chita ansanm nou diskite. Ou gen yon sèvo, ou se yon moun pansan. N ap chita ansanm nou diskite inivèsite pou n di men ki oryantasyon n ap bay inivèsite a. San dout. Ok? N ap chita, kounye a la, yo menm yo konprann se yo ki se de sipè entèlijan, se yo ki ka fè tout bagay, epi sa w tande a la, yo trete tout etidyan, oubyen yon kategori etidyan an paran pòv, epi rès sa yo twouve ki se pratikman menm jan avè yo, epi y ap trete yo jan de fason aske lè yo menm yo fin etidye, yo pran yo kòm pwofesè, lè m di w pran yo kòm pwofesè, se vreman pran yo kòm pwofesè, paske ou pa konn kijan yo pran pwofesè anndan inivèsite a. Yo priyorize yo. Ou pa konn kijan yo rekrite pwofesè anndan inivèsite a. Tout sa yo se de pwoblèm nou poze anndan dokiman pozisyon prensipal ke nou di w la. Se sa. Sa se yon pwoblèm ki vreman, vreman fondamantal. Kijan yo pran pwofesè anndan inivèsite a? Paske ou ka wè ou nan yon kou la yon pwofesè. Ok? Pa egzanp, nan syans imèn e sosyal, pwofesè ap di w, pa egzanp, se oubyen tu sais oubyen tu ne sais pas. Se j'aime mes mots l ap di w. Sa di si l vini l te di w, li te di w yon bagay, fransè l te ba w la, lè w vini se fransè a pou w ba li. Menm si w ta oze di l menm pawòl la nan yon fransè ki diferan, li di w pa jwenn, ou pa jwenn, ou pa jwenn kesyon an. Nan syans imèn. Waw! Ok? Donk se sa, se sa, nan. Fonsyèman ye, m twouve sa. Se sa ki genyen la, se reyalite inivèsite a sa. Se vreman reyalite inivèsite a. Kounye a lè w poze pwoblèm kijan yo rekrite pwofesè nan inivèsite a, yo pa chita diskite avè w. Yo pran w, yo pran w pou yon moun ki pa konn kisa w ap di, ki pa konn kisa w ap, ki pa konn kisa w ap fè. Yo pran w pou timoun, epi sa w tande a la, yo menm, yo la pou sèlman lè w di o la, pou di bagay la ale twò lwen, Yo sèlman la pou yo di bon ou menm, ou menm, bon vwala ou menm ou se yon dènye grenn la epi y ap koupe tèt ou. Sèl sa yo la pou fè. Ok, sèl sa yo fè. Reyalite inivèsite a, fò n klè sou li, fò tout moun klè, fò tout moun klè sou li, se yon espas kote yon seri de moun konprann yo se de nanti e gen yon seri de lòt ki vreman yo pran yo pou vreman katon kote, m ta ka di kapèt kote y ap pase, y ap mache sou yo. Se de moun ki konprann lajan taks malere ak malerèz, se lajan pa yo l ye, y ap pran l, yo fè sa yo vle avè l. Reyalite inivèsite a se sa l ye. Se, anndan inivèsite a, se yon espas kote lè w vini, timoun nan ka sot lakay li, li soti lakay li byen, byen bòzò, byen, byen kòdjòm, li vin swiv kou, epi lè l vini, li nan anndan yon sal ki tèlman fè cho, li tonbe endispoze, l mouri. Se sa reyalite inivèsite a ye. Se yon espas kote timoun nan sot lakay li san manje, li pa konn, li pa, li vrèman di, li vrèman pa klè l ap rive anndan inivèsite a pou l jwenn yon pla cho pou l manje. Se sa reyalite inivèsite a ye. Reyalite inivèsite a, se yon espas kote timoun nan ap fè memwa, fini a sik detid lan, pou l fè memwa, gon pwofesè ki mande l fò l peye l pou l travay avè l. Reyalite inivèsite a, se sa l ye. E etidyan bezwen fè memwa, li pa ka jwenn bibliyotèk, oubyen sa yo rele bibliyotèk yo, se de bagay ki vrèman pa gen espas pou, wè, pou, m ta ka di, pil etidyan ki gen yo, pa gen liv. Ann fè yon konklizyon, pa gen liv, pa gen tèks. Vrèman, reyalite inivèsite, w ap mande tou, èske vrèman sa n genyen la, se yon bagay nou ta ka rele inivèsite? Ok, trè byen. Paske bagay la vrèman, vrèman, vrèman dezagreyab, reyalite inivèsite sa n ap viv la. Si m ap kouri di yon dènye bagay. Ok, fini paske n ap pral fèmen. Si m ap kouri di yon dènye bagay. Jan m di w li talè a, kesyon kijan yo trete moun anndan inivèsite a. Yo trete moun, ou ta ka di, yo trete l menm jan nan yon faktori. Moun k ap travay yo, pa egzanp, moun k ap travay yo. Kon moun k ap travay nan yon faktori soutretans. Wi, wè, yo trete, se pratikman menm jan yo trete yo. Wè, e moun k ap travay nan faktori a, reyalite l se ke jodi an l fin touche, demen maten, nan pita, maten an l touche, pita, li peye dèt, demen maten l kòmanse fè dèt ankò. Reyalite moun k ap travay nan faktori a sa. Anndan inivèsite a, e menm bagay la. Moun k ap travay nan faktori a, li pa gen asirans sante, anndan inivèsite a, sa l ye. Reyalite. Kòman? M pa konprann. Ou te vle gen asirans sante? Ben wi. Ou pa ka gen asirans, li trè difisil pou gen asirans sante. Non, men, non, fò n klè, fò gon bagay pou n klè. Tout. W ap pale etidyan yo ta dwe gen asirans sante? Etidyan e menm pèsonèl, pwofesè. Fòk gen asirans. Pèsonèl, wi, men m pa konnen lòt kote, kote ke gen asirans etidyan. Kite m di w, kite m di w. Nou pral fèmen, wi. Wi, nou pral fèmen, men kenpòt kote yo di y ap fè peyi, y ap fè inivèsite, e sa ban m kouri pran pwen. On inivèsite ki di li gen fakilte de medsin, youn nan bagay fondamantal pou gen fakilte de medsin, fòk gen lopital. Wi, fòk gen plizyè lopital. Wi. Men fòk gen yon lopital ki lye. Minimòm. Wi. Fòk gen yon lopital. E yon lopital. Wi. Inivèsite a, jiska prezan di gen de lopital, yo rele lopital inivèsitè ki lye a inivèsite a. Kisa ki la, kisa k fè pa egzanp, yon moun ki anndan, ki nan kominote, ki nan kominote swa etidyan anndan inivèsite a, ki nan ki pwofesè ki m ta ka di pèsonèl, nan lopital inivèsite a, li pa genyen yon asirans sante. Li pa gen yon kat pou ki di pa egzanp si l ta gen yon tèt fè mal, li kouri al lopital la la epi li se yon pèsonèl anndan inivèsite a, li kouri al. Wi, sa w di an, sa li menm, m dakò, se sa. Èske w wè sa m di w la? Kisa ki fè sa pa ka fèt? Gen de manm pèsonèl ki konn mouri la bay, poutèt yo pa kouri al lopital wi. Mwen m tande, mwen menm pèsonèlman m tande de sekretè anndan inivèsite a k ap plenyen di si e pa t lajan pa yo te bay kouri rapid la, yo pa t ap ka. Non, sa nou totalman konprann sa. Donk, m panse sa se yon lòt lè pou n kapab debat li, paske m pa ta renmen ke nou rete plis, paske li deja ap fè nwa. N ap kite Salvatore di dènye mo li, epi nou deja. Dènye sa ki k ap fè aktyalite la nan inivèsite a, se ke Leta santral, atravè Pakè de Pòtoprens, li poze sele sou enstitisyon. Donk se sa ki gen la jounen jodi a la. Men se tèlman moun yo pa konn jere kriz, yo kite kriz la kangrennen nan men yo, ki fè ke Leta rive nan yon moman done l oblije poze sele sou, okontrè se yo menm k ap alimante kriz la. Yo fè pati de eleman kriz la, jisteman. Donk ki fè ke o final ou genyen Leta santral ki poze sele sou inivèsite a. E kote ou genyen komisè gouvènman ki di ke li pral erije l an medyatè pou l kapab eseye rezoud kriz la, alò ke w ap pale de yon enstitisyon otonòm, ki se inivèsite, ki gen de inivèsitè ladan l, ki ta sipoze gen de mekanis pou rezoud de konfli entèn. Poukisa pou bagay la rive nan kesyon Leta santral? Se paske A okenn moman done, dirijan sa yo pa janm pran nou kòm entèlokitè. Yo pa janm pran nou kòm entèlokitè depi tanto 6 mwa. Sa vle di ke jan w wè Célestin t ap di talè a, ke se yon tapi pou yo pase sou nou, se de nanti, ou konprann, donk se de eyan dwa. Donk yo pa konsidere w kòm de manm nan kominote a pa antyè pou ta ka diskite avè w, pou ka dyaloge avè w. Donk malerezman se sitiyasyon sa ke nou gen la a ki fè ke jounen jodi a la nou retwouve nou nan sitiyasyon kote poze se le fèt sou inivèsite a. Men nou menm nou gen de revandikasyon klè, konkrè, kote nou mande pou revantile bidjè inivèsite a, pou antite yo jwenn lajan yo bezwen pou fè yo fonksyone. Donk nan kad sa a, nan sans sa a, n ap pwone sa yo rele bidjè patisipatif, oke. E nou mande tou pou gen sifraj inivèsèl ki fèt, sa vle di chak etidyan dwe vote rektè a. Se pa 33 ti zanmi, se pa 33 ti kopen ki pou ap vòlè antre koken. Donk, se tout kominote a ki pou vote rektè l yon fason pou kapab replase rektora a anndan inivèsite a. Mèsi. De twalèt modènize, yon kafeterya pou etidyan yo, de sal chod ta sipoze elimine konplètman, paske sa pa yon, se pa yon setting, se pa yon anviwònman pou moun aprann. Jisteman, jisteman. Antouka, Salvatore, mèsi. N ap di tout lòt mesye yo mèsi ankò. Sa se opinyon etidyan an, etidyan yo. An menm tan tou, li ta byen bon pou n te kapab wè, m pa konnen nan bout tan ke nou genyen an, si n te kapab fè yon jan pou n ta tande opinyon, e pa nesesèman rektè, men dè administratè anndan enstitisyon sa yo. Ankò n ap di w mèsi Salvatore. Kenbe fò. Se te yon plezi pou m te mete m a la dispozisyon. Trè byen, mèsi. Ankò, nou t ap gade Salvatore la avèk, bon, nou deja wè l gentan fè nwa. Nou pral rete e ankò sa fò, sa ba nou anpil a reflechi kote sosyete ayisyèn nan ye vreman. Sa ba nou anpil a reflechi, se ke tout tande, n ap tande moun yo pale de demokrasi an Ayiti, bon, ki deja yon foste, men lè w ap gade tip de refleksyon ke nou sot tande la yo, e tip de enstitisyon sa yo, yo rete fonsyèman dè enstitisyon e ke nou gen dwa di a yon mòd de devlopman ekonomik ki lye avèk feodalis lan. Se ki fè ke se ankò sa e ki lye tou avèk yon sètèn la nosyon, yon maladi filozofik di makoutism. Se ki fè ke sa se yon veritab pwoblèm e nou swete ke nou pral, pou yo menm yo ta adrese kesyon sa yo. Ankò, nou t ap gade, bon, m pa konn si se Panse San Fwontyè, nan bagay sa. Men n ap mete bagay sa yo sou Facebook, n ap mete yo sou YouTube, e si w apresye li, silvouplè, klike like, kite nou konnen ke nou apresye efò la. Mèsi. Pase yon bòn sware oubyen pase yon bòn semèn. Mèsi.